Imajine ou menm k ap fè kòmann sou Alibaba oubyen sou nenpòt lòt platfòm ki vann an liy yo. E machandiz sa w ke w kòmande a, pandan l ap vin jwenn ou, machandiz sa ta pèdi. Èske se ou menm, èske pèt la ap sòti bò kote w oubyen l ap sòti bò kote achtè a, alò, bò kote vandè a? E se kesyon sa nou vin reponn pou ou. Alò, avan nou antre anndan, m te kapab di w fon videyo a, se ke videyo sa nou fè l pa rapò gen anpil moun ki toujou gen krentif pou yo achte sou Alibaba paske yo panse depi yo fin fè yon kòmand, yo voye kòb la ale, kòb la ka pèdi. M ap di nou, nou mèt retire sa nan tèt nou. Platfòm an liy yo pa fonksyone konsa. Sa vle di, lè ou menm ou fè yon kòmand, an nou di gen yon pwoblèm ki pase, swa yo ta voye yon machandiz ki, m te kapab di w, ki diferan de sa ou menm ou te kòmande a, ou genyen rekou ke w kapab pran. Alò, kòm sijè videyo a se pa sa, men nou pral antre ladan l ki se, e si toutfwa machandiz ou ta pèdi pandan y ap pote machandiz sa pou ou. Nan videyo avan yo, nou esplike nou de diferan tèm ki genyen lè yon moun ap achte machandiz, swa sou Shein oubyen sou Alibaba, nenpòt lòt platfòm. Enkotèm nan se kisa l ye? Enkotèm nan se yon ansanm, m te kapab di w de atik oubyen nou ka di l konsa, oubyen de tèm ki, m te kapab di w, ki bay respons, ki pataje responsablite yo. Li di ou menm antanke achtè, men responsablite pa w si w chwazi tèl tèm, ou menm antanke vandè, men responsablite w si w chwazi tèl tèm. Ann pran egzanp, EXW. EXW a kisa l ye? Se pri pwodui a anndan magazen, anndan faktori oubyen anndan antrepo kote e ki ap, e m te kapab di w kote w ap achte pwodui sa. Yon fwa ke ou chwazi EXW a, se si ke se ou menm ki prale dirèkteman nan antrepo a pou w al pran machandiz la. An nou pran egzanp nan ka yon moun ki p ap viv Lachin, k ap viv swa Etazini oubyen an Ayiti, nenpòt lòt kote, e ou menm ou ta di ou chwazi sa ki rele w DDP a. DDP a, enben ki sa l ye? Se yon tèm ou di founisè a, monchè, m ap achte machandiz sa nan men w, men mwen pa bezwen nan monte desann nan dwàn, e se ou menm k ap pran responsablite pou pran pwodui a e pou voye pwodui a pou mwen dirèkteman nan adrès sa m ap ba ou a. Adrès sa ki se adrès lakay mwen oubyen adrès biznis mwen. Lè sa founisè a li menm, e pri sa, alò, fò n di w sa, chak tèm sa yo, yo gen yon kou ki diferan. Pase kounye a, founisè a se li menm ki pral jere afè dwàn pou ou, lè sa koli ou pa pral nan bloke nan dwàn, si se pa yon machandiz ki entèdi. Ok? Enben, yon fwa ke, an nou di, mwen te mande founisè a yon tèm ki se DDP, an nou di pandan, an nou di founisè a itilize yon sèvis transpòtè, an nou pran egzanp tankou UPS oubyen DHL oubyen FedEx, pandan yo nan wout pou pote machandiz sa pou mwen, machandiz sa pèdi. Ebyen, mwen menm, m pa konn, alò, sa, se pa, sa pa pou mwen. Se founisè a, founisè a ap oblije degaje l pou l swa remèt mwen kòb mwen oubyen voye yon lòt machandiz pou mwen, si toutfwa sa p ap deranje m. Sa vle di la, m pa gen okenn, m te kapab di w mwen pa koupab si yon machandiz pèdi. Men pou m pa koupab, fòk mwen respekte prensip yo pou m peye sou platfòm nan ansanm avèk Trade Assurance. Si toutfwa se virman bankè m te fè bay founisè a, e kòb sa, monchè, m gen 80 pousan chans pou m pèdi l. Si se yon transfè m te fè a founisè a, tankou m te fè yon transfè swa pa Camtransfert oubyen pa Western Union, nenpòt lòt, e an nou di nenpòt lòt e biwo transfè nou konnen, ebyen sa m gen 80 chans, 80 pousan chans pou m pèdi. Alò m mete l 80 pousan chans, sa ka rive gen founisè a, otomatikman li wè ke w pèdi e machandiz la, ki ka chwazi di monchè oke m ap tounen l ba ou. Men majorite pou moun nan fè sa pou ou, monchè fòk ou se yon kliyan m te kapab di w e ki gen anpil tan k ap deal ansanm avè l. Fòk se yon moun monchè ke w fè anpil konfyans. Sa vle di 20 pousan se sa k fè n kite l. Men si founisè a pa gen volonte, ou pa gen anyen w ka fè. Men la, lè mwen menm mwen peye e sou platfòm e sou platfòm Alibaba, monchè ban m mete 99.99 pousan chans pou mwen rekipere kòb mwen an oubyen pou mwen jwenn yon lòt machandiz. Nou pral pran egzanp ankò lòt tèm nan ki se DAP a. DAP a, ou di founisè a, monchè mwen menm mwen Ayiti, m ap fè kòmann sa, m ap fè kòmann sa, ebyen, kòm pa gen pwoblèm, mwen ka dedwane pwodui an, e mwen ka dedwane pwodui an, ou mèt voye l pou mwen, epi lè l rive ladwàn, epi mwen m al fè rès pwosesis yo. Ebyen, lè sa founisè a fin voye l pou ou, otomatikman pwodui w gentan rive nan dwàn, se si ke pwodui a gentan a la dispozisyon de ou menm antanke achtè. Lè sa, ou menm, an nou di pwodui a, swa li pa gentan rive nan dwàn, li ta vin pèdi, swa, alò, gon lòt bagay ankò, si pwodui a pèdi nan dwàn nan, pandan ou menm ou poko fè pwosesis lan, sa se founisè a ki responsab wi, ansanm avèk konpayi transpòtè k ap pote l la. Pase, pa bliye, konpayi transpòtè yo, yo menm, yo gen espas kote yo gade pwodui yo annatandan ke ou menm ou dedwane l. Sa vle di si l pèdi, se nan men yo pou l pèdi. Li pa ka pèdi nan dwàn nan. Ou konprann? Li pa ka pèdi nan biwo dwàn nan egzat. Pase yo menm, an nou pran kit li te DHL, kit li te FedEx, kit li te UPS, oubyen Amerijet, yo menm yo genyen yon espas kote pou yo stoke pwodui a, se la pou e la yo fè pwosedi pou dedwane pwodui yo. Lòt aspè ankò nou pral touche pou ou, e sou menm tèm nan, an nou di egzanp ou menm ki te achte pwodui a an Ayiti, epi vwala ke pwodui sa vin pèdi o kou de la wout pandan y ap livre w li, ebyen la ankò se pa kòb pa w la ki pèdi. Lè sa ou menm ou genyen tout dwa w pou w fè yon demand ranbouseman pou yo remèt ou kòb ou, epi menm jan ou menm ou genyen yon asirans ke w peye lè w ap fè kòmand lan, e founisè a li menm li gen yon asirans ke li peye konpayi sa yo tou pou lè gen yon pwoblèm konsa rive pou se pa pou pèt la pa sòti bò kote pa yo dirèkteman. E lòt bagay ankò nou te vle pote pou ou sou sa. Alò, dezyèm pwen an, se ke, an nou pran egzanp, ou menm ki fè kòmand lan sou platfòm Alibaba, e ou genyen, ou menm se an Ayiti ou ye, oubyen ou nan nenpòt lòt peyi. Ou fè sa k rele w sèvis transbòde a. Sèvis transbòde a, se ou di monchè, bon, etandone ke si m fè pwodui a pase pa Etazini pou l vin jwenn mwen Ayiti, m ap peye mwens kòb. Ebyen lè sa ou menm ou antann avèk founisè a, ou mande l yon sèvis DDP de la Chine pou rive Etazini, otomatikman pwodui sa, koli sa li rive Etazini, ebyen founisè a depi l fin livre l, li pa sou responsablite l ankò. Kounye a, tout, m te kapab di w pwoblèm ki genyen, se ant ou menm ansanm avèk transpòtè oubyen tranzitè lokal ke ou itilize a. Ann pran egzanp, gen moun ki konn itilize Shippex, Gen moun ki konn itilize, bon, plizyè lòt ankò. E lè sa, se ou menm, se ou menm ansanm avèk konpayi ke w itilize a ki pral bay. Sa vle di, founisè a depi l gentan fin livre l pou ou nan adrès ke w te ba li a, nan adrès ke w te pwopoze l la, sa vle di tach founisè a fini la. Alibaba se meyè platfòm ke yon jèn Ayisyen kapab kòmanse itilize pou yo fè biznis. Kit ou se yon moun ki petèt nan yon travay ke salè a pa ka reponn a bezwen ou, oubyen tou ou pa gen yon anplwa. Enben, mwen menm mwen te kòmanse eksperyans mwen a pati de 50 dola sou Alibaba. Lè sa, mwen t ap travay. Enben, mwen fè kòmand mwen nan samdi, nan vandredi mwen resevwa l pou fè 7 jou. Enben, mwen chwazi kite travay la pou m te kapab bay plis tan ak biznis Alibaba. Sou Alibaba. Nan achte sou Alibaba e revann isit sitou sou Facebook. Alò, nou pote yon fòmasyon pou ou, ou menm ki ta renmen konnen kòman ou kapab fè sa, achte an Chin sou Alibaba, revann swa an Ayiti, swa Sendomeng, oubyen tou sou Amazon. Le pli souvan, anpil moun konn ap poze kesyon, èske pwodui Alibaba yo bon? Èske yo de bòn kalite? Wi, m kapab reponn wi. Pwodui Alibaba yo, majorite se de pwodui de bòn kalite. Il suffit ke ou metrize platfòm nan pou w konn kisa ki bon ak sa k pa bon. Imajine w ti pwodui sa se yon ti pwodui mwen menm mwen konn achte pou m revann. Men ki pri l ap vann sou Alibaba, men ni, men pri l ap vann sou Alibaba. Menm pwodui sa, yo achte l sou Alibaba pou yo revann li sou Amazon, men pri yo vann li sou Amazon. Sa vle di ou menm ki ta vle konnen kòman w kapab achte sou Alibaba. E fòmasyon an pa sèlman sou achte sou Alibaba. Nou moutre w tou kòman ou kapab itilize Facebook pou vann pwodui sa, kòman ou ka fè bon jan piblisite sou Facebook. E nou moutre w tou kòman ou kapab itilize WhatsApp pou m te kapab di w pou jere kliyan, pou w jere kliyantèl ou yo. Alò, si toutfwa ou ta renmen patisipe nan fòmasyon sa, pa ezite kontakte m sou nimewo sa. Li gen WhatsApp sou li, kèlkeswa kote w ye, fòmasyon an l ap aksesib pou ou. Ou sèlman bezwen telefòn avèk entènèt. Depi w gen yon telefòn, ou gen entènèt, ou ka patisipe nan fòmasyon sa. Deja, mèsi tout moun, m ap tann nou.